Bonswa, bonswa tout moun. Nou Bonswa tout moun, se Joanne Guersin sou platfòm Info Salud avèk emisyon Edu Salud. Jodi an se dimanch 26 avril 2020. Donk se dènye dimanch nan mwa davril lan. Donk se avèk anpil plezi pou nou menm pou nou antre lakay ou pou nou pote si bèl emisyon sa pou ou. Nou pral pale de lwa 20584. Kisa lwa sa vle di 20584? Li pale de dwa ak devwa pasyan. Nan lè w ap antre nan CEFAM yo, jeneralman nou konn wè gen yon ti tablo oubyen yon kwadro kote ki gen ansanm de deberes y derechos. Yo konn nan lang mapouche tou e gen kèk CEFAM yo mete li an kreyòl tou. Sètadi se lwa 20584 ki pale de yon ansanm de dwa ak devwa pasyan genyen. Donk, se otou de pwen sa, de lwa sa ke nou pral pale de plizyè pwen. Nou konnen jodi a nou gen yon envite avèk nou ki se Fedeline Charles e nou menm nou branche depi Radyo Pam 101.9 FM, n ap salye Chéri Ednol e chak oditè, oditris Radyo Pam. Ou menm ki fèk e branche live lan, donk pa neglije pataje l. Paske nan pa pataje bon mesaj, anpil konpatriyòt konn gen konfizyon. Nou wè sa k te pase nan site Kilikou la, se pa rapò avèk yon mank denfòmasyon ki pa rive jwenn konpatriyòt yo. Gen preyokipasyon ladan tou, e gen ladan tou se kèk enfòmasyon ke moun nan pa genyen sou zafè karantèn avèk izolman. Donk, sa pote anpil pwoblèm, e lè sa soti nan jounal, byen ke yo vyole dwa yo, donk se wont lan vini pou nou tout. Donk, e, jodi an, e, nou pral pale de lwa 20584. Men avan n pale de lwa 20584 lan, kite mwen pataje live lan avèk kèk zanmi, e sou WhatsApp, e Facebook, tout sa. Epi answit, n ap kontinye avèk emisyon an. Dakò? Mèsi pou atansyon nou. Ede m pataje live lan pou le moman. M ap salye James Mackenson. Kòman w ye James Mackenson? Ede m pataje live lan. Pou kounya la, m pral pataje l avèk envite m nan ki se Fedeline Charles avèk Cherie Ednol. N ap ekskize m, zanmi oditè, oditris ki branche pou reta lan pa rapò avèk touch teknik yo. Nou konnen mwen menm k ap fè yo. Epi avèk kout men David Antoine Compère, mon mari, ke mwen salye pou sipò li tou. Mwen salye kouzin mwen, Manouchka Guersin, ki fasilite m telefòn nan pou live lan kapab ale mye jodi an. Donk jodi an m ap fè yon tès sou telefòn pou m wè kòman sa ap ye. Jan ke mwen fè nou konnen an, jodi an nou pral gade ansanm pwen sa yo, ki se aspè sosyolengwistik ki genyen nan kesyon lwa 20584 lan, ki se dwa pasyan ak devwa yo. Nou pral gade aspè kiltirèl sante nou kòm Ayisyen. Nou pral gade aspè ekonomik kominote migran an e ki opòtinite kominote an genyen pou li kapab soti nan kriz lan oubyen kòman l kapab fè fas avèk kriz sanitè sa pou le moman. Donk se tout sa yo nou pral pale. Lwa 20584 lan, li pa lòt bagay ki se respekte dwa moun nan. Lè w ap pale de dwa, dwa a e kòmsi dwa a se, m te kapab di w, yon bagay ki nòmal pou ou. Yon dwa, sètadi yon bagay ki yo dwe, ou genyen paske w se moun. Ok, dwa sa. Kote ke dinite w dwe respekte, lavi w dwe respekte, konsepsyon w dwe respekte, e sa ou ye an swa, moun nan dwe respekte l. Dakò? Donk, libète w, donk pwen de vi w, jan w wè bagay yo, yo dwe respekte. Lwa 20584 lan, kisa yo pale w? Yo pale w ke antan ke pasyan, donk lè kòmsi youn nan dwa ke ou genyen, donk lè w ale ou dwe, yo dwe trete w byen, yo dwe resevwa w byen avèk. emabilite, avèk respè, avèk dinite. E lè yo resevwa w, atansyon an dwe gen yon konfidansyalite. Sètadi, atansyon yo ba ou an, lòt moun pa ta sipoze konnen l, se pa yon pwofesyonèl anndan sant lan ki pral gen feature w, ki se dosye medikal lan, yo pa ta sipoze konnen l, yo pa sipoze ekspoze l a gran piblik. Yo pa sipoze fotografye w. Le pli souvan, ou konn wè medsen an bezwen fè yon dyagnostik, li fè foto e kòmsi m te kapab di, li mande w èske li dwe, lè sa li mande w yon pèmisyon, paske lwa 20504 lan pa ba, mete yon restriksyon, sètadi moun nan pa dwe pyetine pou l kòmsi vle kòmsi ok ou malad li fè foto li epi l mete l sou Facebook. Non, sa pa gen dwa fèt. Yo pale tou de nan lwa ou jwenn tou ke si kòmsi ou gen yon maladi, ou pa vle kontinye fè yon trètman pou li, donk ou gen dwa sa. Lè sa, w ap siyen yon dokiman ke yo rele consentimiento informado. Konsa, pandan w siyen dokiman sa, medsen an ap siyen l tou, se ke ou pa dakò pou fè kontinye tèl tretman. Nenpòt sa l te ye an. Wi, gen kèk tretman ki nesesè pou ou, w ap jwenn ke gen pwofesyonèl ki pale avè w pou lavi w, pou l kapab eseye wè èske w ap aksepte. Men, se dwa w pou w refize l. Donk, lòt dwa ke ou genyen antan ke pasyan, yo dwe eksplike w maladi ke w genyen an egzakteman. Eksplike w li nan yon langaj ke w kapab konprann. Bonswa, Angenor Mertilus. Mèsi paske w branche nou. Pataje live la pou nou silvouplè. Donk sa se ansanm de dwa ke ou genyen antan ke pasyan. Ou gen dwa tou lè timoun ou fèt pou w ale enskri l nan CSFAM ki tou pre w lan. Donk se yon dwa ankò ke ou menm ou genyen. Donk lòt dwa ke ou genyen antan ke pasyan, yo dwe respekte w. Yo dwe respekte w, yo dwe ba w yon tretman ki diy, paske w se moun. E pa pou nasyonalite w, e pa pou koulè po w. Yo dwe, si toutfwa tou ou pa pale yon lang, plizyè, sa a rive nan pou kominote pa nou an, anpil nan nou gen dwa poko ka pale espanyòl, donk yo dwe mete yon moun la pou ou, pou fasilite w e pou limitasyon lengwistik sa ke w genyen an. Sa se yon tout ansanm de dwa ke w genyen pou yo ba w swen. Ou gen dwa pou jwenn swen a la sante. Swen sante gratis. Toutfwa, ou konn wè nan sa pou yo, donk se gratis atansyon an ye. Dakò, yo pa al gade èske w gen FONASA ou pa, donk se yon dwa ke li ye, dwa a la sante. Donk se ansanm de dwa ke w gen. Kounye a nou pral gade devwa. Ki devwa w gen? Devwa ke w gen antan ke pasyan, ou dwe respekte pwofesyonèl sante an, ou dwe respekte etablisman an, ou dwe tou pwoteje mèb ki anndan an e ou dwe bay bon verite, bon m te kapab di mesaj e enfòmasyon sou maladi w lan avèk pwofesyonèl sante, avèk kòmsi nan konsilta ke w ale an ki se atansyon medikal. Sa se yon devwa ou genyen bò kote pa w pou fè. Men kounye a si nou pral gade l nan kontèks sa ki te pase e site Kilikou la, èske dwa moun yo te respekte? Èske dwa moun yo te respekte? Èske lè yo te pibliye 14 Ayisyen sou paj Meri Kilikou la, èske yo te respekte dwa moun sa yo? Fòk nou konprann sa trè byen. Bonswa Fedeline, e swiv live lan lè pou rele m ap fè w konn. Mèsi. Se envite nou Fedeline Charles e pataje l tou kòkòt. Donk, e ou sou Radyo Pam 101.9 FM, chak grenn moun ki branche la, nou salye Chéri Ednol. Il paraît que kounye a Chéri Ednol branche. Donk, tout moun te an reta. M salye w. Donk, se tout e sa yo ou genyen pou, mèsi Chéri Ednol. Se tout sa yo nou pral analize. Èske yo te respekte dwa pasyan yo? Èske e avan yè la nan site Kiloukou la èske yo te respekte l? E laprès ki mete pye an, ki moun ki fè laprès rive? Èske se pa paske yo wè lè yo te pibliye l sou paj meri Kilikou la, oke, nou te pataje mekontantman yo, chak grenn Ayisyen te fè l nan fason pa yo, sou paj Facebook lan, sou rezo sosyal yo, de manyè pèsonèl, etsetera. Èske se pa paske yo pa t wè gen yon reprezantativite, sètadi yon inite, yon kominote ki solidè, ki ini, donk ki fè yo pa pase pa paj Meri Kilikou la, y ale dirèk sou moun yo, donk epi yo fè w konnen ke men yo. E ki konsekans sa vin genyen sou nou menm ki nan peyi Chili, ki ap viv nan anndan kominote a. Se yon bagay ki vrèman, vrèman grav e ki gen yon konsekans negatif sou nou tout k ap viv nan peyi Chili. Donk se sa. Èske dwa moun yo te respekte? Non. Yo pa respekte dwa yo ditou, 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 ditou. E n konnen nan peyi Chili, lè yo kenbe yon vòlè, menm bat yo pa ka bat li, paske yo konnen dwa de lòm pral leve kont yo. Malgre moun nan vòlè, li kraze brize sa l vle, yo pa ka manyen l nenpòt jan. Polisye pa ka manyen l nenpòt jan paske yo konnen si yo manyen l, men sa k ka pase. Donk, yo pa fè, yo pa manyen moun nan nenpòt jan. W ap gade konpatriyòt nou yo la ki te gen karantèn li, malgre l te respekte l, li pral dèyè kòb li wi, nan AFC, e li pral touche ti kòb cesantía l. Ou wè Guardia ba nou yon kout pye. Pa gen moun ki kanpe, pa gen moun ki di anyen. Èske se paske nou se, m pa fò nan pwovèb non, pitimi san gadò, ki fè sa rive fèt? E jiskaprezan pa gen yon ekskiz piblik ki fèt a kominote an. Nou pral pran lòt egzanp, yon lòt paralèl. Gade kèk chilyen, nou pa konnen ki moun ki fè l. Men nou imajine se chilyen. Ki annik mete yon mo diskriminatwa sou kominote chinwaz lan, ou wè kòman gouvènman an gentan pran dè mezi pou l wè kòman li te kapab fiskalize moun ki fè kòmsi ak diskriminatwa sa. Sepandan nou menm sa fè lontan n ap mache nan lari nou wè dè diskou rasis, diskriminatwa sou kominote nou an. Kote y ap di Ayisyen retounen nan peyi w, peyi w bezwen w. Donk sa, lè w ap viv nan sosyete konsa, menm lè w te pozitif, ou te byen, ou ta chanje nasyonalite w, w ap toujou santi ou Ayisyen, w ap toujou santi ou apateni avèk Ayiti. E pa paske w chanje nasyonalite w pou w bliye Ayiti. Anpil fwa nou chanje nasyonalite, se pou plis opòtinite. Men sa pa vle di moun ou ye an, ou efase sa w ye an. Ou pa kapab. Menm lè w ta vle, w p ap kapab. Donk, èske lè yo fè, èske lè yo te fè nou sa, yo pa t panse ki konsekans sa kab genyen sou nou sikolojikman, oubyen yo konsidere ke nou menm nou pa moun, tou senpleman? Paske nou gen dwa pou yo respekte dinite nou. Pandan lè yo te pibliye sou paj Kilikou la, e kòmsi yo pyetine dinite nou, yo ba nou yon kalòt. E sa k sot fèt lan pandan semèn nan kote ke yo fè 72 è de tan y ap pwojte sou sa ki pase Site Kilikou la kote yo di moun yo pa vle respekte karantèn. E se pa karantèn nan an swa moun yo pa respekte, pa t vle respekte an swa. Premyèman, moun yo pa te pèdi konfyans nan meri an, e dezyèmman, moun yo te trè preokipe pa rapò avèk rezilta yo te ba yo an, paske avan sa, yo te ale nan lye kote yo ye an, yo te gen yon seri de jwèt ilegal, yo te fèmen l, epi moun yo pa t respekte mezi prevantif yo. Kòm yo pa t respekte mezi prevantif yo, e yo te detekte ka ki pozitif, Pandan yo fèmen biznis moun sa yo, pandan yo fèmen biznis lan, donk moun yo vin santi yo fache, ki toutafè nòmal, paske si e la y ap degaje yo, yo fèmen biznis yo, donk nou gentan konprann si la e moun lan ap defann ti kòb li epi yo fèmen biznis, apre sa yo di yo pral mennen l yon lòt kote, donk li pa t vrèman konprann pwosesis sa k rele karantèn nan, moun nan pa konn, pa rann li kont tou jan l ap viv lan l pa t bon, ke l t ap viv nan yon sitiyasyon ki trè, trè, trè kritik, trè, trè mal. Donk se sa moun yo pa t rive konprann. E moun yo tou lòt dout yo gen, lefètke Yo di moun ki gen kowonaviris, se moun ki ap touse, moun ki gen fyèv, moun ki gen gòj fè mal, moun ki gen difikilte pou respire, e ou jwenn lòt sentòm, kankou dyare oubyen moun nan pèdi, li pèdi kòmsi gou bouch li, li pa ka pran odè. Donk se sa yo kòm enfòmasyon moun nan konnen ki se moun pozitif. Alò ou vin anfas on moun ki asentomatik. Anpil nan nou potko konnen, jan OMS fè konnen l lan, sou chak 5 moun yo fè tès lan, 4 asentomatik. Sa vle di, e sa k fè yo vin pran mezi sa, ki se toujou mete kach nen menm lè w nan lari. Tout kote w ye, mete kach nen. Pa egzanp, gen moun ki asentomatik. E lè moun nan asentomatik lan, li kapab e kontajye yon lòt. Donk, se pou rezon sa, anpil nan konpatriyòt nou yo pa t rive konprann sa ki asentomatik lan, paske imajine yo wè yo byen, byen anfòm, moun nan ap fè tout bagay li nòmal, donk li pa konprann sa ki asentomatik lan. Menm nan televizyon, menm nan rezo sosyal yo, yo pa tèlman pale de moun ki asentomatik. Yo plis pale de moun ki gen sentom pou yo gentan ale nan sant de sante, pou yo pran de mezi prevantif an swa. Men, lefèt ke yo te fèmen biznis moun yo, epi yo asentomatik, yo di yo malad, pou yo menm, yo vin pa kwè. Donk, li vin kreye yon mefyans lakay moun yo. Donk, se sa an swa ke yo ta sipoze chache konnen pou ki rezon reyaksyon sa. Donk, meyè fason pou yo ta fè sa, se ta itilize resous ki gen la yo, ki se resous imèn. Kiyès ki resous imèn nou? Se menm nou menm ankò ki anndan kominote an, k ap travay kouwè fasilitatè, fasilitatris. Donk, yo te sipoze rele fasilitatè oubyen fasilitatris ki nan komin nan pou fè evalyasyon pou yo konnen ki sa k pase, pou ki rezon moun yo pa vle respekte karantèn nan, ki sa k pase, pou ki rezon. Paske lè w di yon moun asentomatik, e nan imajinè nou antanke Ayisyen, pou w malad fòk ou kouche, fòk ou byen mal. Donk anpil fwa, m konn santi m pa byen, menm lakay ou konn wè sa, ou pa byen, lefètke w ap fè tout bagay, yo pa kwè ke w pa byen. Paske si w pa t byen, e kabann ou t ap pran. Donk sa a rive, lefètke moun yo santi yo menm ak tout kouraj yo, yo pa santi anyen, donk pou yo menm yo pa malad. E m jwenn anpil konpatriyòt ki pozitif, ke mwen menm mwen nan kad travay mwen m kondwi yo nan kote yo nan karantèn yo, bèl kote yo mete yo an pasan. Donk, moun sa yo lè y ap pale avè m, yo di, bon, kòm yo di m malad, ok, m aksepte, men mwen m pa malad. Ou konprann? Sa vle di, lefètke moun nan pa kouche, li pa santi l malad. Sa vle di, tout sa w ap di l lan, se afè pa w. Kòm ou di l fè l, ok, li pa santi anyen, li pa malad. Donk, se sa an gwo ki te pase. Donk, kisa nou menm nou dwe fè nan kominote an? Jan m t ap pale nou de aspè, m ap chache pwen an pou nou paske m te ekri yo la. Aspè sosyolengwistik la. Kisa nou menm nou dwe fè? Nou menm, nou dwe fè yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. Nan moman an la, si nou kapab fè yon fason pou nou pale espanyòl, nenpòt jan li ye an, depi yo ka konprann ou, menm lè yon moun ap ri w, sa se afè pa l. Paske m gen egzanp sa nan tèt mwen. Ou wè Frankretyèn ki gran gran ekriven, e paske gon moun ki te ri l nan di yon mo fransè ki mal, donk li menm li tou pran jan yo te kategorize l lan epi l travay, li travay, li travay enpèfeksyon l jiskaske l vin bon. Alò ou menm, pa di ou pa pale lang lan. Pa gen moun ki fèt tou konnen. Aprann. Yn fwa ke ou kòmanse aprann lang lan, ebyen chilyen p ap ka vin rive sou w konsa pou l pyetine dwa w jan l vle. Donk se enperatif, ou menm oditè, oditris, oubyen entènot yo k ap tande m la, atravè Facebook, atravè radyo pa m 101.9 FM, pandan w nan konfinman sa, pandan kòmsi w nan moman karantèn, nan izolman sosyal sa, se youn nan opòtinite ou genyen. Se youn nan opòtinite w genyen pou aprann lang lan. Ou gen yon telefòn ki se yon smartphone, sètadi li gen yon kapasite entèlijant. Donk ou kapab ale sou app lan, Google, sou App Store, epi ou mete diksyonè, ou telechaje diksyonè pou aprann lang lan. Menm ke se yon grenn mo pa jou, ou fè fraz. Menm si se 2 grenn mo, 3 grenn mo. Ou tande mizik an espanyòl, oubyen ou pratike avèk moun lakay ou, ou te mèt di l, yo di w, a espanyòl ble, espanyòl vè, espanyòl jòn, lage l, eseye pale. Nan eseye, eseye, w ap vin bon. Pa kite pèsonn, pèsonn limite w lè w vle yon bagay. Se trè, trè enpòtan. Paske yn fwa ke nou rive sipase limitasyon lengwistik sa ke nou genyen an, donk, gen yon seri de abi, gen yon seri de ak diskriminatwa, yo p ap ka fè nou ankò. Yo te ka ale pli lwen toujou avèk nou, men se paske gen anpil nan nou ki deja. Gen anpil nan nou ki ale de, n ap eskize mwen, gen anpil nan nou ki ale de lavan, nou ale, nou mete tèt nou deyò jiskaske yo menm yo stope l. E nou menm nou sipoze kontinye avèk demach ke n ap fè yo. Demach kòmsi pou nou ta trennen non sèlman meri an, non sèlman e laprès, devan tribinal entènasyonal oubyen lokal, nasyonal, jan n vle l lan, fòk nou fè l. Paske dinite nou yo gentan kòmsi e derespekte nou deja, yo gentan pase sou nou. Men fòk nou pase e trase yon egzanp pou lòt timoun ki fèt nan peyi an, lòt moun ki la, timoun k ap grandi ki se ayisyen, ki gen san ayisyen lakay yo, ki fèt nan peyi an, ki se chilyen, pou demen si Dye ve sa pa repete ankò. Se yon bagay ki trè trè grav. Nan site ke l te ale an, pa t sèlman gen Ayisyen, te gen lòt nasyon, te gen plis Ayisyen sèt, men pa t sèlman gen Ayisyen. Donk, ale kòmsi pou pyetine dwa moun sa, pou ap mete nan televizyon jan y ap viv, se epi w asosye yo avèk kowonaviris, paske lè w ap swiv jounal lan, yo di w 33 contagiados. Sa vle di anpil. Sa vle di e yo menm, e se kòmsi m te kapab di e yo menm ki pès lan, e yo k viris lan. E yè lè y ap pale de chilyen, yo pa di l konsa. Yo fè w konnen konbyen pasyan, e konbyen pasyan enfekte. Sa vle di nou menm e nou pou leve kanpe pou yo pa fè nou sa ankò. Se nou menm pou ki inifye fòs nou ansanm. Donk kite ti diferans, ti ego akote pou nou avanse avèk kominote an. Paske si e pou konpetans nou genyen anpil nan kominote an, men nou bezwen pou nou òganize nou, pou nou inifye fòs nou ansanm dans l'unité, respè, disiplin, youn pou lòt, pou nou avanse. Èske konpatriyòt nou yo gen pwoblèm? Wi yo gen pwoblèm paske yo toujou grandi avèk sa ki te pase an Ayiti, nou vini avèk tout mœurs, defo Ayiti yo. Wi, nan sans sa, m dakò. Kisa nou menm nou gen pou nou fè pou nou ede konpatriyòt nou? Kisa n gen pou nou fè? Lè yon moun ap pale oubyen l ap di yon bèl mesaj, pataje l. E moun ki bò kote w lan tou, toujou ensite l pou li aprann, pou l enfòme l byen. E ou ka ba l paj de referans pou li kapab enfòme li, pou li kapab pa nan voye monte, pou l ka idantifye sa k rimè avèk enfòmasyon e tou bay tèt li yon direktiv pou l resouse l de sa ki ap itil li. Anpil fwa nan kominote an ou konn wè gen moun ki rete sou Facebook, y ap goumen pou yon moun. A entèl pi bon ke entèl. A m prefere entèl. Èske sa yo ap fè yon bagay pou ou? Non. Enstwi tèt ou, enfòme tèt ou. Anpil fwa, lòm an swa lè yo gen yon bagay lakay yo li difisil pou l soti. Paske yo konn di w chasse le naturel, il revient au galop. M pa gen pwoblèm avèk sa, men fòk nou wè kòman nou kapab adapte nou avèk sistèm nan. M dakò se lè nan sistèm pa nou an, fòk ou kouche pou santi w malad. Men la li diferan. Ou konnen la, kòm li diferan, kisa w bezwen fè? Ou bezwen adapte w. Adaptasyon, èske l ka fèt du jour au lendemain? Non, li p ap ka fèt du jour au lendemain. Pèsòn p ap ka fè l du jour au lendemain. Nou dakò, men se peu à peu. Kounye a, kisa ki rann konpatriyòt yo ap viv nan kondisyon parèy? Donk, nou tout konnen lavi nan peyi Chili chè anpil. E kòb moun nan ap touche an, li vrèman, vrèman difisil pou li ta fè ekonomi. Men tou, ou konn wè gen moun pou yo fè ekonomi, yo aksepte viv nan yon ti kondisyon, yo voye kòb yo ann Ayiti, pou yo kapab fè richès ann Ayiti. E moun sa li menm nan kote l ap viv lan, li pa viv byen. E moun sa tou, sa k rele lwazi lan, li pa konnen l ditou. Èske w oblije viv konsa? Bon, se lavi pa w, men nou ankouraje w pou pa viv konsa paske sante w, sikolojikman, jan w ap viv lan, donk, ou p ap amelyore si w pa chanje kondisyon de vi w. Imajine w si w t ap viv de manyè desan, èske yon televizyon te ka annik parèt pou l ap vyole dwa w konsa? Byen ke yo pa gen rezon, men yo pa t ap jwenn, yo pa t ap jwenn espas pou yo fè sa. Donk, la deja nou idantifye kote ke nou menm pou n pa fè sa repete ankò. Anpil fwa nou aksepte viv nan vye kondisyon sa yo, se pou n kapab jwenn yon 10,000 oubyen 20,000 peso èd nan men leta. 10,000, 20,000 peso. Nou tout anndan kominote a, nou konnen l pa ka fè anyen, anyen pou nou pase sa. Sa vle di, bat pou w travay, bat pou w fè biznis sou entènèt oubyen al travay jan w vle lan, jan w santi w ap byen an, ke pou w ap viv yon kote endesan poutèt yon ti èd ki p ap menm ka ede fanmi an reyèlman. Donk, ou kite Ayiti pou vin chache opòtinite, men anpil nan nou gen gran vizyon, ann pouswiv opòtinite sa avèk nan travay, nan fòs kouraj nou, nan avèk fòs kouraj nou, avèk tout nou menm, avèk tout konpetans nou. Ann eseye chanje fason n ap viv. Èske pa gen chilyen k ap viv nan menm kondisyon? Wi. Men, mwen menm m pa ka ankouraje w viv yon fason ki mal. Men gen pafwa tou gen anpil nan nou, mwayen nou pa pèmèt nou viv yon lòt fason. E nan kondisyon n ap viv lan tou, li trè chè. Paske mwen raple m ke yo t ap fè yon entèvyou avèk nan yon kanal, kote yo t ap eksplike ke moun sa yo wè k ap viv konsa, se 150,000 peso yo peye chanm. Ou konprann sa vle di? Yo fè konnen tou, mèt lokal sa l fè 15 a 16 milyon peso chak mwa sou do Ayisyen sa yo. Ou wè tout kòb nou menm nou rann yo fè, epi yo menm ankò, yo konn ap diskrimine nou. Yo menm ankò, paske lè y ap pale avèk lòt chilyen parèy yo, di, a, Ayisyen viv pil sou pil, e bagay sa yo. Men yo pa wè ke, non sèlman salè minimòm nan, pou afèmen yon kay, li près, li plis. Kay kote m ye an, m peye l plis ke yon salè minimòm. Sa vle di li plis ke sa, sa vle di, pou ta kòmsi ap viv byen, pou ta ap viv byen, sa vle di li mande anpil efò oubyen mande pou ta mete avèk yon lòt moun pou lwe yon kay ki desan epi pou viv byen. Sinon, ou p ap kapab. Paske salè lan wo, lavi an di, sa vle di ke li enposib pou ta viv yon ti jan. Men avèk efò, avèk kòmsi lòt entèlijans ou ka mete deyò pou fè ti biznis ou, pou viv yon ti jan byen. Dakò? Li trè trè enpòtan. Lòt pwen ke m te vle touche ankò, apa de limitasyon lengwistik lan ke nou genyen, fòk nou bat pou nou simonte l. Mwen te vle pale de aspè ekonomik nan kominote ayisyèn nan. Anpil nan nou konn al vann nan ferya, nou fè efò. Men lè nou pral vann nan ferya, fòk nou gade tou sou lòt moun yo. Paske lè w ap viv yon kote, fòk ka gade e kòman, sa k pozitif nan moun nan, ou pran l. Lè moun nan pale yon vye espanyòl, ou di, a e konsa yo pale, ou pale konsa. Men lè moun yo pral nan ferya, anpil fwa ladan yo, y ap vann. Yo gen bèl machin yo, bagay sa yo. Yo nòmal wi, e kòmsi ou wè moun nan li just fè yon bagay avèk tèt li, li just al vann nan ferya, e pa paske l pa genyen, anpil ladan yo. Men ou menm antanke konpatriyòt ou al vann, anpil fwa nan nou menm n al vann, se paske n pa jwenn travay oubyen n al chache lavi, n al debat, e kòmsi n t al anba lavil. Men gon fason pou w konpòte w tou. Gon fason pou w ale, pou w abiye w, pou w mete w e fen pou w ale nan ferya, pou, m te kapab di pou w reprezantatif. Yo pa di w pou w mete rad maryaj. N ap eskize m wi. On apèl k ap monte. Fòk ou ale pwòp paske moun yo yo menm y ale pwòp. Y ale pwòp. N ap eskize m wi, ban m di moun sa m okipe paske moun sa ap plede rele, l ap koupe live lan. Eskize wi. koupe live la. E David, eskize, di Ronald mwen okipe, l ap koupe live la. Ki Ronald? Ronald Manouka. Ok. Ya, eskize m. Donk, e, sa vle di ke, m te kap, jan m t ap di nou an, nou dwe ale fen nan feriya. Lè m di ale fen an, nou mete kòmsi ti dewodoran sou nou, pafen, rad pwòp sou nou. Donk, e nou pou fè moun respekte w. Yo di w kwa yon imaj vo mil mo, e pa manti. E anpil fwa yo konn ap pale de nou menm Ayisyen, lè n pral legliz, jan nou fen. Men, lè nou pral lòt kote yo tou, nou dwe fen, nou dwe mete nou bèl. E sa k fè gen anpil konpatriyòt, lè yo bèl, yo di yo pa Ayisyen. Lè yo yon fason, yo di, a non, li pa Ayisyen. Donk, e pa pou rezon tou, lè yo wè w pa Ayisyen, pou di w pa Ayisyen, oubyen w ap pale espanyòl pou moutre w pa Ayisyen. Non! Ou dwe moutre, e pa sèl Ayisyen ki lèd ki genyen. Lè m di lèd, sa vle di e pa sèlman Ayisyen ki p ap pran swen kò yo ki genyen, men gen tout tip de moun anndan kominote ayisyèn nan. Ou konprann? E nou menm pou ki fè yo konnen sa. Se nou pou vann tèt nou tou. E nou pou leve kominote nou an tou. Nou pa ka kite moun yo ap pale de nou epi nou menm nou pa vann kominote. Sispann kòmsi rete ap pale Ayisyen mal avèk Chilyen. Ou ka pale Ayisyen mal wi avèk Ayisyen parèy ou, men avèk Chilyen non. Lè w pale yon Ayisyen mal, lè w pale de nou menm, ou menm antanke Ayisyen avèk Chilyen, kisa yo pral fè? E menm fason yo pral gade w. Chilyen konn fè l pou Chilyen, sa se yo menm. Men, mwen menm m pa pral swiv sou yo. Anpil fwa m konn enspire, mwen menm avèk lòt kòlèg ayisyen zanmi m nan travay mwen, nou enspire Chilyen yo viv ansanm. Konpòteman avèk atitid Chilyen an, se paske li nan li an swa, wi, konpòteman rasis, diskriminatwa, panse l siperyè pa rapò a yon yòt, a yon lòt. Li natirèl lakay li, menm avèk chilyen parèy yo, ou konn wè atitid ke yo ap genyen, konpòteman ke yo konn ap genyen. Ou konprann? Jounen jodi an, sèl sa m kapab di nou, pou nou sove tèt nou, pou nou fè fas avèk chilyen an, paske deja yo gentan ap bay pwoblèm, y ap ba nou pwoblèm. Anpil konpatriyòt nan yon seri de zòn, e lè y al achte, yo pa vann yo, paske yo se Ayisyen, yo di ke y ap ba yo viris. Sepandan, ki moun ki vin ak viris lan? On Chilyen. Ki dat? 3 mas 2020. Nan ki komin? Komin Talka. Kounye a, e kòmsi yo vle lage l sou do nou. Wa imajine w si e te yon imigran ki te vin avèk kowonaviris? E si toutfwa li ta yon konpatriyòt ayisyen, nan kisa n t ap ye? Se anpil, anpil pwoblèm, anpil kalamite nou t ap ye paske nou pa vin ak kowonaviris, nou enfekte paske nou se moun tou, e vwala ke kòmsi kowonaviris lan vin kòmsi depi w wè kowonaviris, jan yo vann li nan medya, jan ke yo pase l, se kòmsi se nou menm ki vini avèk kowonaviris. Kisa nou kapab fè pou nou simonte avèk sa? Se rete fèm epi tou pran swen tèt nou epi pa kite chilyen monte sou nou. Pa kite chilyen pran pòz kòmsi l siperyè avèk nou. M pa voye n al goumen avèk chilyen men defann nou. Lè kòmsi yon chilyen ap pale avè w, l di w tus compatriotas, m di l tus compatriotas tou. Mwen menm lè yon chilyen ap pale avè m, li di m mis tus compatriotas. M di si mis compatriotas y las tuyas. M di l e konpatriyòt pa l yo tou. Paske anpil fwa chilyen yo vòlè anpil, m di konsa, èske m ka di tout chilyen vòlè? Ebyen. Donk se sèl sa, avèk pawòl sa ou kapab fèmen bouch yon chilyen, epi ou menm fè respè w. Sa vle di, ou konnen ou vin chèche lavi, chèche lavi w, epi chache konstwi tèt ou, epi bat pou gon bon konpòteman nan sosyete an, atitid ou. Ou konprann? Pa moute bis sal, paske li pa bon pou sante w tou, e w ap deranje yon lòt moun. Ou konprann? Si yon moun pwòp, tout moun ap anvi al anbrase l, se yon bagay ki nòmal. Men si yon moun sal, m garanti w pa gen moun ki ap vle pwoche l. Sa vle di, panse. Panse avèk sa, panse avèk tèt ou, panse avèk konpòteman w, atitid ou. Èske si m fè sa, ki repèkisyon l pral gen sou mwen antanke moun, e ki repèkisyon l pral gen sou yon lòt moun? E kòman lòt moun nan pral resevwa l, kòman l pral wè m? Donk sa trè trè enpòtan. Wa imajine w kounye a, pa rapò avèk kriz sanitè sa, lekòl. Lekòl fèmen. Men kounye a la menm, pandan lekòl fèmen la, anpil paran ki pa pale espanyòl, Ou konprann? Li pa ka mennen timoun nan kay yon tiya pou l pran swen l, pou l fè devwa avè l. Ou wè nan ki kouri ou ye? Donk, lè y ap di w pale espanyòl la, menm ke w an tranzit, omwen kote w prale an, w a gon ti bagaj deja. W a gon ti bagaj, epi avèk baton sa, ou ka ale pi lwen. Sa enpòtan anpil, fòk nou leve pye nou anndan kominote an. Fòk nou pa rete la n ap plenyen toutan, toutan, fòk nou travay, pa tann èd leta sèlman. Ann Ayiti nou te manke, nou t ap chache èd leta, nou pa t jwenn, nou vini la, n ap chache toujou, nou p ap jwenn li. Donk se nou menm pou ki chèche l. Chèche l avèk pwòp mwayen pa nou, entèlijans pa nou. Isi an, m sonje lè m te vini, yo t ap di m, a, lekòl chè anpil, ou p ap ka al lekòl. Men lè m te vini, m pa t vini tou pou m al etidye, paske m te vini avèk tout etid mwen ki se lengwistik, sciences du langage. Men lè m vini, m kòmanse travay, m di, a, si m al lekòl l ap bon. Lè m reflechi, m wè inivèsite trè trè chè, kisa m fè? M di, wow! M poko pral lekòl. Aprè, lè m vini, m al travay nan yon sant de sante, m wè, wow, gon opòtinite. Pandan m nan sant sante an, m ka aprann, epi m ka tou fè yon karyè nan sante, menm ke yon domèn, e domèn ki pi piti an, donk m ka fè yon karyè, epi aprè, lè mwen vin gen tan, m vin gen pwojè de vi pou lòt bagay, m just fè yon metriz nan lengwistik sa m bezwen an, m fè yon melanj, jan yo di an, m fè yon meskla. Mwen fèl, men jodi an, m reyisi, m di Bondye, m di mèsi Bondye, gloire à Dieu. Ou konprann? Donk fòk nou aji avèk objektif, fòk nou aji avèk plan, e fòk nou pa presipite tou. Fòk nou pa presipite, se plan an, se objektif lan k ap pèmèt ou fè bagay yo dan lòd, nan fason ke ou menm ou dwe fè yo. Sa li menm ki vrèman enpòtan. Donk, opòtinite nou menm nou genyen jodi an avèk kowonaviris ki genyen an, opòtinite an, byen ke l gen konsekans kriz, li ap anjandre kriz ekonomik sou nou, wi, men gon opòtinite, mond dijital lan. Nou ka kòmanse kreye biznis sou entènèt. Nou ka kòmanse lanse nou ladan. La ankò, m ap fè yon apèl a kominote an avèk moun ki kapab, ki genyen konpetans an swa, kòmanse fè live ki edikatif. Kote nou pral moutre moun nan kòman l kapab kreye yon email, yon correo electrónico. Anpil nan konpatriyòt nou yo pa gen kourye elektwonik. Men yo gon smartphone, oubyen yo genyen l, yo bliye l. Donk tout sa yo, fòk nou eseye edike kominote an. Se nou menm pou ki fè l. Si nou wè lakin nan, non sèlman ok, nou pòte yon kritik, ann fè kritik pozitif epi n poze aksyon. Kisa nou menm nou dwe fè pou kominote an, pou n ede moun sa, pou l kapab entegre l nan mond dijital lan? Paske jodi a nou konnen sa k ap pale, k ap fè aktyalite ki se teletrabajo ki trè trè enpòtan pou anpil moun nan mond lan ki pa ka al travay pa rapò avèk kowonaviris lan. Donk si yon moun la li gen konpetans nan enfòmatik, donk fè videyo, bay lè, epi kèk konpatriyòt ou menm, menm lè w kapab fè l ou menm ou pa bezwen l, men pataje l, oubyen yon lòt konpatriyòt ap jwenn li pou li menm pou l kapab aprann. Nou bezwen kòmsi soude, nou bezwen konekte, nou dwe, nou bezwen kòmsi youn aprann ak lòt. Nou bezwen pou nou grandi ansanm. Lòt pwen ki gen ankò, Ayisyen gen yon bagay nan li, depi w ap ede l, sèke se kòb ou wè. Gen anpil moun k ap ede paske yo gen vokasyon de sèvis. E pa kòmsi se kòb y ap fè. Paske gen anpil konpatriyòt ki rive nan site Kilikou la, yo bay konpatriyòt sa yo move jan. E menm fi tou, yo maltrete yo sikolojikman. Paske le fèt ke Ayisyen an swa depi l di w fè yon bagay ou pa vle fè l, ou pa deside fè l, donk li ta manje w, li ta touye w, li ta devore w. Donk nan yon sans, fòk nou kite movèz abitid sa nan nou, move konpòteman sa ki pa bon, ki pa bon ditou, ditou, ditou. Donk, lè yon moun pa vle fè yon bagay, e li eksplike w akoz de travay li, li pa kapab fè l, fòk ou konprann. Ou pa ka ap joure moun nan e kòb l ap fè. An Ayiti, nou te gen movèz tandans, e sa k te nan abitid lan tou, depi moun nan nan òganizasyon l ap fè lajan. Donk, nou vin isi an, nou gen yon tandans, depi nou tande òganizasyon, nou di lajan. E sepandan, se pa vre, gen moun ki gen òganizasyon, yo jis fè l pou nou, pou si gon bagay pou yo leve kanpe. Pou fwa moun nan pa gen anyen nan men l. Se jis l ap bat pou l wè kòman li kapab sòti tèt li epi ede kominote an tou. Lè di sòti tèt lan, nan yon fason kòmsi kòman l kapab ede mete konpetans li an evidans pou l ede. Men anpil nan nou, depi nou wè òganizasyon, nou di a, misye vin fè kòb wi, nan kòb y ap ba ou an, sak, kote pa m. Gen anpil konpatriyòt ki te rive Site Kilikou la, se sa anpil moun ki te, ki ap viv nan Site Kilikou la, li, ki fèt, yo fè. Se sa yo te fè. Lòt sa pou nou kite lakay nou ankò se evite pwopaje mesaj k ap fè kominote an tò. Non sèlman chilyen ap pase videyo Site Kilikou la, Ayisyen fè l tou. Donk lè w fè l, ou jis ede yo pwopaje vye imaj nan kominote an. Donk, nou pa sipoze fè l. Yon bagay ki fè w mal, ou pa sipoze fè l. Mwen menm lè m te wè yo voye mesaj municipalidad lan pou mwen, m pa t pataje l, m bay repons sou paj mwen, men m pa pataje l. Ou konprann? Donk, yon bagay ki pa bon, pa pataje l. Ou ka toujou, m te kapab di yo bay opinyon w sou sa, men pa pataje l, paske e pa yon bon bagay li ye. E kòmsi w vin ap fè pwomosyon nan destriksyon kominote an ankò, w ap fè pwomosyon pou oto detwi tèt ou. Sa pa nòmal. Sa pa nòmal, ou menm antanke Ayisyen, w al filme moun k ap viv nan kondisyon mal pou w di w ap kouvri. Non, sa pa nòmal. Se jis yon wont, se yon klou, se yon kòmsi w pran yon mato w ap anfonse, anfonse nan, nan, w ap anfonse nan plè an. Li pa nòmal, moun yo ap viv mal, sèt li pa nòmal e nan moman pou ap fè live, pou ap moutre, non, sa pa nòmal. Paske se dwa, se dwa e pasyan sa yo, yo t ap vyole. Donk, ale e kòmsi al filme yo mete ankò, non li pa nòmal. E kòmsi w aplodi chilyen yo k ap fè l lan. Okontrè, mwen m panse anpil konpatriyòt t ap rale pou yo fè yo pa filme oubyen fè entèvyou avèk, kòmsi te fè entèvyou avèk medya ki te la a pou fè konnen ke yo pa gen dwa filme pasyan. E sa m t ap atann, men m pa t wè sa. M te sèlman wè gen konpatriyòt ki t al fè live pou moutre kòman Ayisyen ap viv. Sa pa nòmal. Li pa nòmal, li pa nòmal. E nou menm yo kòmanse mate nou depi sou, m te kapab di yo, dokimantè ke yo te fè sou Adios Haiti. Kote medya te ye lè pitit ayisyen an te mouri an? Kote l te ye? Nan, li te mouri nan pisin minisipalidad la, kote l te ye? E yo aprann mwen ke yo pa menm pibliye afè timoun nan te mouri an. Kote yo te ye? Yo pa pibliye l. Kote yo te ye? Yo pa pibliye l. Nou te gen yon doktè ki te mouri anndan kominote an ki t ap viv Cerro Navia. Aprè yo fin ba l de alta nan yon lopital, m pa raple m non lopital lan. Li mouri, li dekonpoze. Kote moun sa yo te ye? Kote yo te ye? Poukisa se lè m te kapab di moun yo, m te kapab di y ap viv nan yon kondisyon deplorab, E se kelke moun ki genyen, ki soti pozitif epi ap fè live pale de nou, se kòmsi y ap chache on koupab pou yo di bon, se yo k vin avèk kowonaviris lan. Donk nou menm antanke kominote nou dwe kanpe pou nou bay kominote chilyèn nan yon repons. E repons lan li dwe yon repons legal, sètadi ale plede pou kominote an. Lè m di plede pou kominote an, pou n òganize nou byen, pou n fè, pou n voye manda ba yo nòmal pou yo respekte dwa nou antanke moun. Paske nou se moun. Nou se moun. Dinite e pa moun ki ba ou l. Yo pa achte dinite. Se ou menm pou ki goumen pou li, pou yo respekte l. Donk yo pa dwe pase dwa nou anba pye jan yo vle. Opòtinite ki genyen nan zafè kowonaviris la aktyèlman, bèl opòtinite m wè ki genyen se nou menm ankò. Sètadi, jan sa pase an, li vin yon opòtinite pou nou menm pou nou antre nan inite. Ok? Si e reyaprann n ap reyaprann, pou nou reyaprann. Si yon konstriksyon nan mantal nou pou nou fè, yon rekonstriksyon mantal. Paske anpil nan nou depi nou chita fòk gen kòb ki diskite oubyen nou toujou panse fòk gen lajan, oswa moun k ap wè w k ap travay yo di a e lajan yo bezwen. Donk sa vle di rekonstriksyon an li dwe fèt mantal pou moun ki anndan komisyon sa k ap travay lan pou yo travay ansanm e moun tou ki konnen komisyon sa ap travay lan pou yo aksepte ke komisyon sa li menm l ap travay avèk yon vokasyon de sèvis. E sèvis li l ap bay, l ap travay gratis. Paske anpil fwa ou konn wè moun nan kòmanse ap travay gratis, epi le fèt ke yo mete yon bagay sou do l, li vin pa kapab travay. Paske l di, a mwen menm m gen fanmi m, m gen zanmi m, epi gad kòman y ap sal non m. Anpil fwa sa fèt. Anpil fwa moun nan konn lòt lan, se sou Facebook l al mete yon bagay sou li. Sepandan l te ka rele moun nan di, a, ou konnen tèl tèl bagay, nou rezoud sa. Non, fòk l al mete l sou Facebook, voye monte. Donk se trè trè enpòtan pou nou menm nou mete tèt nou ansanm. Nan moman nou rive la, mete tèt nou ansanm. Sa mwen menm ki vin konn fè m mal ankò, se lè m konn ap wè pwòp diskriminasyon antre nou menm ankò. M pa di pa genyen l non, genyen l nan tout nasyon. Men li menm li pi fò ankò pou jan n ap viv, nan kondisyon n ap viv, pou nou menm n ap fè l. Donk, gen de modèl diskriminasyon nou pa ta bezwen. Ou konn wè moun nan, lefètke l ap viv Santiago oubyen lòt komin, li di w Ayisyen kilikousa sa yo. Kote w te ye ann Ayiti? Kote w t ap viv? M renmen tande yo nèt lè y ap di w ka Ayisyen kilikousa sa yo oubyen mòd Ayisyen sa yo. Kote w te ye ann Ayiti? Èske ann Ayiti gen kouran? Wi gen kouran, e kòmsi m te kapab di w kou yon ti tak dlo yo ba ou l. Mwen menm lè m te ann Ayiti, m te abite Petite Place Cazeaux katriyèm site. Nan do SMCRS. Sètadi, pou m jwenn kouran, kouzen m nan kòm li, pitit matant mwen, kòm li menm li bon nan kòmsi m bagay elektrik, swa li chaje batri l oubyen pafwa yo pran priz anndan SMCRS. Sa vle di, m abitye a ti kouran m an pasan. Men ki kote m te konn jwenn kouran? Nou toujou ap pran pòz, o o kilikoula, m pa pral kilikoula, kilikoula gen sesi, kilikoula gen sela. Anpil nan nou e nan anba lavil sou dlo rigòl nou te rete, n ap pran pòz nou. Kilikoula pi bon pase anpil kote ke nou te sòti ann Ayiti. E kilikoula tou, Si w pran Kilikoula avèk yon zòn, nenpòt zòn li ta ye ann Ayiti, w ap wè se yon kote ki òganize. Anpil komin nan peyi Chili. Sa vle di menm diskriminasyon, menm ti kòmsi ide enferyorite, mwen siperyè pa rapò a entèl lan, nou toujou gen ti san an nan nou menm tou. Oswa gon lòt bagay nou renmen fè, nou pa sipoze fè ankò. O, e andeyò l soti. Enben, menm jan an tou wi, lè chilyen ap gade w. Li di w, a, e Ayiti l soti. Sa vle di depi w sot Ayiti, e poutèt sa l te fè adios Ayiti. Depi w soti Ayiti, sa vle di byen kote w soti. Ou pa konn twòp bagay ke sa. E lè w soti nan pousyè a, nan labou an, nan fatra a, sou fatra a, ou konn ap manje. E lè w soti. E menm bagay la l fè. E menm bagay la w fè, lè w ap di, a, misye andeyò l soti, e sa k fè l reflechi konsa. E menm bagay lan nou fè. E menm bagay lan nou fè. Se menm bagay la nou repwodui. Donk, menm lè moun nan soti an pwovens, li ka gen koutim pa l. Koutim pwovensyal avèk ou menm ki anndan yon vil, e de bagay diferan. Li fèt nan tout peyi. Lè w ale an pwovens nan peyi Chili, gon konpòteman moun yo gen. Ou wè moun yo enb, yo renmen moun, yo pale avèk moun byen. E lè w ap gade kèlke moun nan Santiago, amwen ke l soti nan lòt rejyon l vin abite Santiago, li toujou rete enb. Men moun ki Santiago an, li toujou gon ide otès, li pi wo pase moun, wa pa bòpè l, prezidan. M pa twò fò nan pwovèb. Sa vle di, ou konn wè yo konsa, e menm bagay lan, n ap fè. Donk li pa nòmal, li pa nòmal. Bon, m pale anpil la, wi, li deja 6 è 08, nou genyen Fedeline Charles. Donk, Fedeline, si w la, ou kapab rele, m ap tann ou nan live la, paske m pale anpil pou m ka kite espas pou ou, pou kapab pataje ide w. Epi pou moun yo konnen w tou, Fedeline Charles, se nou fè... E nou ale nan AYEP lan ansanm. Alò, lè m di AYEP lan ansanm lan, nou rankontre AYEP, nou t ap etidye ansanm. Donk, e Li se TENS aktyèlman menm jan avè m, nou reyisi egzamen an, nou bay Bondye glwa pou sa. Donk li pral rele pou l opine de sa ki te pase Kilikou la epi pale de kèk konsèy a kominote ayisyèn nan tou. Fedeline Charles, si w ap swiv live lan, ou kapab rele Fedeline. Ou kapab rele sou nimewo m nan. Oubyen m genlè ap eseye rele l pandan mwen menm m ap kontinye pale. Donk se menm bagay la nou fè, nou dwe eseye ini, rete nan linite youn ede lòt. M salye chak zanmi ki branche la, Rosina Barthelus, Monel Lambert. Men sa m ap fè, m ap fin fè, m ap kontinye, kòm Fedeline deja sou liy nan, m ap entwodui Fedeline, apre sa m pral li kèlke kòmantè avèk zanmi ki fè kèlke kòmantè. Mèsi chak zanmi ki branche, mwen wè Moreno, Moreno, Monel Lambert. Nou sou Radyo Pam 101.9 FM, nou gen avèk nou Chéri Ednold depi nan studio Radyo Pam. Nou salye li menm avèk tout fanmi li. Nou salye tout kò pastoral Premyè Egliz. Nou salye pastè Franco, pastè Adrien Joubert. Nou salye tout rès manm ki anndan Premyè Egliz e Radyo Pam, fidèl oditè, oditris. Emisyon sa se Edou Saloud avèk Johanne Guersin, chak dimanch soti 5 è 6 è. Pa pèdi emisyon sa paske nou la pou nou edike w, enfòme w, oryante w, ki trè trè enpòtan pou nou. Nou gen Fedeline Charles sou liy nan, nou pral di Fedeline bonsoir e byenvini nan platfòm Info Saloud nan emisyon Edou Saloud. Bonsoir Fedeline, kòman w ye? Pale avèk nou. Bonsoir Johanne, mwen anfòm, map salye tout moun ki sou paj Info Saloud lan kap swiv live lan. Alo? Wi, nap koute w mèt pale Fedeline. Wi, mwen salye tout moun kap swiv nou. Mèsi Johanne pou envitasyon an, malgre ou dim 5 è, map tann ou lontan. Men ou tèlman pale, sa vrèman enpòtan. Mwen renmen sa, mwen renmen travay wap fè a, mwen felisite w. Dakò, mèsi Fedeline. An pasan, m ap refelisite w ankò e sou platfòm Edou Saloud paske Fedeline, paske m ap fè nou konnen Fedeline se envite m. Li pa gen anpil tan nan Chili, sètadi li gen 3 zan sèlman. Donk, eseye konprann lè yon moun gen 3 zan nan Chili kisa l ka gentan fè. E sa, anpil moun pa ka fè. Fedeline se yon jèn fi, menm jan avè nou, ki marye e ki deja li menm nan 3 zan l lan li gen yon diplòm teknik. Fedeline tou se te yon, se ki t ap etidye, m pa ka di se te, ou la toujou, w ap viv. Fedeline t ap etidye medsin nan inivèsite, m ap chèche l wi, inivèsite Aristide, je crois. Wi, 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 se sa. Nan fondasyon Aristide. Sa vle di Fedeline rive 13 out 2016 nan peyi Chili. Donk nou bay Fedeline anpil aplodisman, paske nan 3 zan sèlman, li gentan reyisi anpil bagay. Donk, se yon jèn fi, se yon dam marye, m di jèn fi, se yon dam m te kapab di, ki merite, ki merite e ki dwe yon modèl nou menm, oditè, oditris oubyen moun ki branche live lan, li se yon modèl pou nou menm. Poukisa m di yon modèl pou nou menm? Paske nan 3 zan sèlman, li gentan gen yon diplòm teknik, li gen rezidans li, sa vle di li te gen yon planifikasyon, li te gen yon plan, li te gen yon pwojè. Donk se sa nou ta renmen ki enspire w. E poutèt sa nou envite l aprè midi an pou l pale ansanm avè w, pou konprann, pou kite sous motivasyon pa l lan transfòme w, pou kite l travèse w, ou menm k ap tande live lan, ou menm ki sou radyo Pam 101.9 FM, ki panse ke lefèt ke w Chili ou pa ka reyisi fè anyen, donk reyalize anyen, donk Fedeline la pou l eksplike w kòman e pa ki mwayen li eseye fè anpil bagay e sakrifis yo tou e ki fè jodi an la li fyè e l kontan paske l son pwofesyonèl nan sante nan peyi Chili. Fedeline. Mèsi Johanne. Donk, sa m vle di moun yo, tout sa w vle nan lavi an, ou sipoze gen yon motivasyon, ou sipoze konnen ki kote ou vle rive. Depi w konnen kote w vle rive, pa gen anyen w p ap reyalize. Lè m te Ayiti, paran m t ap peye inivèsite pou mwen. Yon ti pwoblèm vin pase, m pran desizyon vin Chili. Men tout lè m ap vin Chili, m vin avèk yon sèl desizyon nan tèt mwen, pou m kontinye etid mwen. Malgre lè m rive isi, anpil moun di m, ah, isi lè w vini, ou al lekòl, tan w ap pèdi, bagay sa yo. Men mwen menm m te gen yon objektif, m te gen yon rèv pou m te gen yon diplòm. Paske lè m t ap vin isi, manman m te di m lè m vin isi pou m toujou kontinye etid mwen. Se rèv sa manman m te gen pou mwen, mwen menm tou, se sa m te gen, se pwojè sa m te gen pou tèt pa m. Donk, lè m vin isi, kisa m fè? Depi lè m te Ayiti, m te gen 3 zan m te fin fè filo Ayiti. Lè m vin isi, mwen retounen lekòl ankò, mwen retounen al fè filo. Donk, mwen antre Chili an 2016. Sètadi ou fè dos por uno. Wi. Avan w kontinye, fòk mwen di gen anpil konpatriyòt, lè yo di al fè dos por uno, yo di w twòp tan pou yo retounen lekòl. Sa vle di lè kòmsi ou vle, pa gen anyen ki twòp. Dakò, mesye dam? Dos por uno a li trè enpòtan. Wi, objektif. Ou al fè dos por uno. Wi. Aprè? E donk, anpil moun te dekouraje m, m ale kanmenm. Ok. Tousuit aprè m fin fè dos por uno, mwen enskri nan AIEP. Ya. Mwen deside pou pran yon karyè teknik. Men kòman w te enskri nan AIEP e Fedeline? Esplike moun yo, paske jounen jodi an mwen menm avè w, nou etidye nan AIEP. Wi. Men nou te jwenn lòt moun ki etidye. Oswa nou menm nou t wè l nan televizyon epi n deside n di a nou pral pran enfòmasyon. Paske fòk mwen di w sa, gen anpil moun la ki konn ekri m yo di m kòman AIEP ye? Lè m eksplike yo m di men kòman men kòman e li t ap mye e ou prale. Pafwa m konn santi moun yan santi li pa satisfè. Eksplike moun yo. Eksplike moun yo pati sa pou mwen. Paske pafwa moun nan mande w enfòmasyon, ou ba li ti sa ou menm ou fè pèsonèlman, li tou rete avè l, men l pa al chèche. Sa vle di, anpil fwa gen moun ki pa al etidye tou, men se pa rapò avèk, m te kapab di yon movèz enfòmasyon yo ba li, oubyen l pa konprann. M ap tou pwofite m di nou sa, yn fwa ke nou mande yon moun yon enfòmasyon, men ou menm toujou fè dezyèm pa a, ale. Ale nan sous lan pou ka byen enfòme w. Wi, wi. Donk, e pandan nou te nan lekòl lan, lè m di w, pandan nou te nan lekòl lan, lè m al, lè m al, lè pandan m ap fè reto filo an menm tan an. Donk, nou te tou ap chèche lè nou fini yon inivèsite oubyen yon lekòl pwofesyonèl pou nou rantre. Donk, nou fè rechèch, nou fè rechèch sou entènèt, lòt zanmi di nou men ki lekòl ki pi bon, men ki kote pou n ale. Nou fè anpil rechèch. E finalman, mwen menm avèk mari m, nou te deside n al pran enfòmasyon AIEP, paske lè n ap pase sou wout lan, nou wè lekòl lan. Donk, nou di nou pral pran enfòmasyon. Epi lè nou rive vrèman vre, nou rive, moun yo, lè sa te gen peryòd enskripsyon, moun yo ban nou tout enfòmasyon nou bezwen yo. Yo mande nou kisa nou vle etidye, men kijan sa ye, men kijan sa ye. Epi de la, nou pran desizyon, nou tou enskri. Se konsa pwosesis lan te ye. Donk, se pa kòmsi nou te gen yon moun, donk, nan epòk sa, nou pa t vrèman gentan gen zanmi Chili, paske nou te fèk vini. Ou wè sa m di w lan? Donk, se, nou fè rechèch nou pou kont nou. Nou met tèt nou ansanm, mwen menm avèk mari m, nou met tèt nou ansanm, nou fè rechèch nou. Epi nou deside ale, nou enskri. Ya, eskize wi Fedeline, gon zanmi ki di konsa bravo Fedeline ou pat vin fè foto pwenti bouda, fòse kò de bouch, di Bondye mèsi tou wi paske bagay yo pa two fasil. Ya, bagay yo pa two fasil vre, men pandan bagay yo pa two fasil lan, nou kwè depi w gen motivasyon, objektif w ap rive kanmenm. E Alexandra Cadet m salye w, li di gen yon kesyon opòtinite tou, ou ka gen objektif pou vanse men opòtinite yo pa prezante. Wi, gen sa tou, men avèk yon atitid pozitiv, epi si tout fwa opòtinite yo pa chanje, ou konn sa k pase, se may lan, lespri an pou chanje. Pafwa, opòtinite an konn prezante, men mantalite w mare w. Sa ladan tou. Paske, nan sans sa, anpil Ayisyen mare, Johanne. Yo plis koute bouch moun. Men yon bagay ankò ki fè anpil Ayisyen isi pa gen enfòmasyon de afè lekòl isi. Paske anpil moun ap dekouraje w. Paske mwen menm m sonje lè m pran, lè m pran inisyativ sa, anpil moun di, ah non, se tan w ap pèdi, poukisa, ou te Ayiti, ou te fè sa, ou te fè sa, ou vin isi pou w oblije. M di non, m konn sa m vle, m ap kontinye. Anpil moun, oh, m poko fin, bon, lè m al lekòl isi, Johanne, m potko fin pale espanyòl la byen pou m byen di w. Nou tande? Lè l t al lekòl isi, li pa t ko fin pale espanyòl byen, men li te tèlman bezwen al lekòl, l ale kanmenm. Donk sa vle di lang lan pa kite l kòm yon eskiz. Ou konprann? M potko gen 1 an Chili. M potko gen 1 an Chili. Imajine w m vin Chili an out, an out epi an mwa de mas, m gentan antre m al fè cuarto medio. Ok. M potko gen 1 an e m potko gen rezidans. Lè m enskri pou m al fè cuarto medio, m potko gen kanè. M potko gen kanè. M potko gen kanè chilyen. Mwen enskri, mwen enskri kanmenm. Pandan m lekòl la, m vin gen kanè chilyen. Lè m deside ale nan instituto an tou, m potko gen rezidans. Yo te di m konsa, anpil moun di, ah, yo p ap pran san rezidans, bagay sa. Mwen enskri kanmenm. Se pandan m kòmanse ane an, Sa enpòtan, wi. Wi. Sa enpòtan anpil. Paske anpil moun ap dekouraje w. Ou menm fòk ou konn sa w vle nan tèt ou, fòk ou gen yon vizyon, fòk ou konn kote w sòti, epi ou konn ki kote ou vle rive. Anpil fwa gen yon seri de efò konpatriyòt yo pa fè, se pa rapò avèk dekourajman oubyen mesaj negatif ke lòt konpatriyòt ba yo. Mwen m sonje yo te di m p ap ka aprann anyen paske inivèsite chè anpil. Ok, sa tou, sa tou, m te jwenn anpil moun di m sa. M te jwenn anpil moun di m sa. Men atout m t ap travay Chili, m pa t ap fè anpil kòb nan travay m te ye an. Ni mari m tou pa t ap fè anpil kòb, kòmsi pou l ta kouvri frè lekòl pa m, pou l kouvri frè lekòl pa l. Sa enpòtan wi pou di yo vrèman. Wi, paske nou toulède ap etidye, nou vini, li vini an mwa me isi, me 2016, mwen vini an out 2016. Ok. Lè nou vini, nou chita, nou fon chita pale, nou toulède deside al refè filo avèk reto. Nou fè l ansanm. Se byen. Nou fè l ansanm, lè fini, lè nou rive n ale nou enskri AIF ansanm tou. Li pran karyè pa l, mwen pran pa m. Jounen jodi a, kòman w santi w, e Fedeline, pa rapò a jan w di ke travay e pa kòmsi gwo mwayen w te genyen, kòman w santi w aktyèlman? Mwen santi m fyè, mwen santi m trè fyè, Johanne, m pa kache di w sa. Chak tan m ap souri. Wi, se youn nan rèv mwen ki reyalize, se yon loglo l ye. Imajine w nan yon peyi ki pa peyi w, e jan kondisyon ye a, ou fè anpil sakrifis, anpil sakrifis. E pandan n ap etidye an tou, fòk nou presize moun yo, gen anpil chilyen ki abandone. Wi. Ki abandone, konn poutèt kisa? Pou pwoblèm ekonomi. Ekonomi. Wi, nou menm nou la n ap goumen, nou goumen anba fredi, anba lapli, n ap goumen. Epi, jodi a, nou gen rezilta travay nou. E kòman w santi w aktyèlman, mari w, fanmi w, paran w, zanmi w an Ayiti? Paske, pou m byen di w, dans un premier temps, èske w te santi w byen? Paske imajine toi, si w te nan dezyèm ane nan medsin an Ayiti, e lè moun Ayiti, pa rapò avèk pèsepsyon, m te kapab di yo, e pa prejije, pa, yo gen yon pèsepsyon, epi yo gen prejije tou, Paske pou moun Ayiti ou te nan dezyèm ane medsin epi ou vin aprann teknik, donk pou yo menm lè yap tande sa oh sitou yo gon pèsepsyon negatif de peyi Chili, kòman ou te santi w, kòman ou fè fas avèk moun sa yo, sa vle di ou èske ou te bon se sa li ye, ou sipase tout, ou sipase tout. Pèsepsyon negatif sa yo, tout imilyasyon sa yo, jan w pral wè w, tout, m te kapab di, tout kòmantè negatif yo te ka fè sou ou pou rive kote w ye an. Okòmansman, sa te vrèman ban m pwoblèm. Non sèlman paran m te kòmanse ap ban m pwoblèm paske yo pa t vle m kite inivèsite a pou m te vin Chili. Mwen menm, pou rezon pèsonèl pa m, mwen te deside vini. Lè m kòmanse sou yon mwa isi, papa m kòmanse ap rele m, l ap di m, ou te lekòl byen pwòp, m t ap peye lekòl pou ou, m pa t di w m pa t ka peye lekòl, ou kite l, ou vin chita nan yon peyi ou p ap fè anyen paske m pa t ko ap travay. Epi yo li vin ap ban m, y ap ban m bri, y ap ban m bri, y ap ban m bri. Mwen menm m pran sa yo kòm fòs, se sa yo m pran kòm fòs, m di fò m leve defi an. Ok, ok. Lè m ap gade, lè m ap gade, lè m ap gade tout ti zanmi m yo, m te genyen ki kontinye, yo menm yo kontinye nan medsin yo. Jodi a la yo m kwè timoun sa yo, lè konsa m t ap gradye an medsin, m t ap nan dènye ane m, lè m gade chak lè m ap wè timoun sa yo, m di oh gade sa m fè. Sa te vin kòmsi nan tèt mwen, m di kèt mesye, èske sa m fè a se yon bon bagay li ye oubyen. oubyen m pa t sipoze fè sa. Nan lespri pa m, se konsa m te konn ap di. Epi m di non, m di, la, depi m la, depi m gen posiblite an, m ap toujou ka aprann. M konn sa m vle, m pa t vle, e pa dan m te vin griyen chili. Epi tout sa yo vin kòmsi yon fòs pou mwen. Atout kòmsi lè zanmi timoun yo ap pale avè m, yo mande m kòman w ye deyè a, sa w fè, m di m al lekòl, bagay sa yo. Yo felisite m, yo di m kenbe la, bagay sa yo. Manman m tou, manman m toujou di konsa. Atout manman m se sa, se medsin nan l te vle. Men m mete klè, m di m pa nan peyi. Bon, al fè tout tan sa etidye, epi tou kòb lan tou. Kòb lan, m di m p ap gen lajan, manman, m p ap kapab, m p ap ka kontinye, m ap pran sa m ka pran. E M ap raple zanmi yo ki fèk branche la, nou gen Fediline Charles, yon modèl de siksè, yon modèl pou kominote ayisyèn nan. Ou menm ki ap pran ekskiz, kòb pa ase, oubyen lekòl twò chè, oubyen ou pa gen papye, oubyen ou pa pale espanyòl, ke ou limite tèt ou, e sa k fè ou toujou rete nan pozisyon w ye an. Donk li menm, tout sa m di yo la, li menm li genyen yo, li te genyen yo, an majè pati. Men, li fè feblès sa yo tounen yon fòs. E jodi an, li ba l rezilta, li gen yon diplòm an técnico de enfermería nivel superior nan peyi Chili. Sa vle di ou menm, pa kite ekskiz fè ou pa rive sa w vle ye an. Si toutfwa w nan yon antouraj kote moun pa vle w avanse oubyen ki p ap nouri w vrèman pou konstwi, pou ale de lavan, donk ou ka toujou pale avèk moun sa yo wi, men pa pèdi tan w, pase tout tan w pou w ap tande moun sa yo, paske l p ap ede w avanse, l p ap ede w pete plafon jan w vle a. Kounye a Fedeline, kòm ou pale nou de ti istwa de vi w, jan w te kòmanse pou rive jiskaske ou dekwoche diplòm sa nan técnico en enfermería, kisa w panse de sa ki pase de site Kilikou la e ki te fèt epi ki piblikasyon tou yo te fè sou 14 ayisyen e ki teste avèk kovid 19 lan? Bon, selon mwen menm, se yon vyolasyon, vyolasyon dwa pasyan yo, paske enfòmasyon sa yo, yo sòti, m kwè yo sòti nan yon sant sante. Paske si e pa sant lan ki bay enfòmasyon yo, kòman moun, Eskize wi, John Michaud, pataje live lan. E ou k pou pataje live lan pou moun yo tande bon bagay. Anpil fwa nou di moun yo p ap tande m paske m p ap fè vye bagay, men nou k pou fè travay la ale pi lwen tou. Pataje l epi di lòt moun pou ba li lan pataje l tou, dakò? Wi. Wi, Fedeline? Youn nan lwa, youn nan dwa yo di konsa pou yo pa divilge enfòmasyon pasyan an bay moun ki pa gen rapò pou l wè avè l. Egzakteman. Donk, si yo pa t divilge enfòmasyon an, jounalis pa t ap konnen l, epi moun yo pa t ap konnen kòmsi pou yo fè sa yo fè a. Mwen, donk, m panse se yon vyolasyon yo fè. Sa k fè yo arive vyole lwa sa yo? Se paske Ayisyen an li menm li pa chache konnen yo. Egzakteman. Paske tablo ki gen dwa avèk devwa yo, li nan tout sant sante. Li make, depi w ap antre anndan sant lan, ou jwenn li, ou jwenn li kopye anlè a, li make. Egzakteman. E gen menm, gen kèk sant li an kreyòl. E se li an kreyòl. Li an kreyòl. Men Ayisyen pa renmen li. Lè fini tou, yo toujou ap mete yo piti devan Chilyen, tout sa Chilyen fè se byen. Donk, m panse se sa k fè yo pyetine yo konsa. Lè fini, yo ka al fè reklam. Wi, gen yon pati nan CESFAM nan ki make OIRS. OIRS lan an espanyòl se Oficina Informaciones de Reclamos. Sètadi ou kapab ale, ou fè, e ou bay, e kòmsi m te kapab di ou denonse sa k pase an. M ap ankouraje chak Ayisyen fè sa. Chak tan ou al yon kote, ou mete yon reklamo, donk y ap wè, a, Ayisyen kòmanse konn dwa yo, m p ap ka fè yo nenpòt bagay. Se nou k pou stope yo pou yo pa kontinye. Fòk nou trase egzanp. Epi, selon mwen menm, menm si te gen 30 Ayisyen ki te nan kay la, ki te genyen viris lan, enfòmasyon sa pa t sipoze sikile. Jan yo pa fè l pou chilyen an, anpil chilyen ki gen maladi a nan lari ap mache, yo fè, y al nan market, y al nan mache, yo fè tout, yo regle tout aktivite yo. Lè yo jwenn yo, yo pa divilge enfòmasyon sa yo. Menm zòn yo rete, yo pa vle bay. Pou m ta di pou yo ta antre anndan kay yo, pou y ap filme tout bagay, pou y ap montre tout kijan moun yo ap viv. Donk, m panse sa, mwen menm sa vrèman fè m mal. Sa vrèman fè m mal lè m ap gade l, lè m ap tande l. Wi, nan sans sa tou n ap ankouraje chak konpatriyòt, Tande otorite sanitè yo, aprann entegre nou, eseye adapte nou pou yo pa vyole dwa nou. Pandan ke yo pa t gen dwa vyole dwa nou e yo pa gen dwa, e jis kounye a nou ka rele yo lajistis, ke lajistis nou fè apèl avè yo entènasyonal oubyen nasyonal, e fòk nou fè l, fòk nou fè l. Mwen menm m pa renmen moun pase dwa m anba pye oubyen maskrinen m jan w panse oubyen ou pran pòz ou siperyè pase m. M pa renmen moun fè m sa ditou. Depi w fè m sa e kòmsi w manje tout anndan m. Sa vle di fòk nou fè sa e mwayen pou nou fè sa se met tèt nou ansanm. Se fizyone, mete kapasite nou ansanm pou nou fè l, pou nou reyisi sa, pou yo pa pran nou pou sa nou pa ye. Donk se nou pou pase e sa. E pa paske w pòv pou kite yon moun krache nan figi w. Non! Pa gen moun ki te fèt avèk lajan lè yo te sot nan vant manman yo. Non! Se avèk travay chak jou ki fè nou rive vin gen kichòy. Donk ou menm, lè yo di w mete kach nen, mete l. Lè yo di w lave men w, fè l, paske pou pwoteksyon tèt ou. Men pa kite moun pyetine w, ni pale avè w nenpòt jan. Oubyen, Ayisyen yo gen yon mòd, lè chilyen ap fè ti blag avè l, li pa janm fè blag pozitif. Li di l konsa, e masisi. Ou wè, y ap ri. Ou pa dwe ri. Chilyen an pa zanmi w. Ou pa dwe ri, se yon garabato l ye, se yon betiz li ye, ou pa dwe ri, li pa zanmi w. W ap di chilyen ou pa fè blag negatif sa yo. W ap di l sa tou senpleman paske gen ayisyen konn ap ki pa zanmi chilyen, le fèt ke anpil nan nou e sousou nou ye, eskize m lekspresyon, paske m toujou renmen di sa ki vrè tou. Donk, m renmen di yo san filtè. Nan eskize m. Nou aksepte yo di nou sa. Mwen menm mwen, ke l te nan travay mwen, nenpòt kote m ye, m di moun nan, pa fè blag sa avè m, paske gen blag e moun ki zanmi w k fè avè w, mwen menm si m pa zanmi w, se kòlèg de travay oubyen e wè w wè m, pa fè l avè m. Menm ke e blag w ap bay, men m gen dwa pa vle fè blag avè w. Depi yon chilyen manyen pitit nou, tout dan nou deyò e kòmsi se Bondye yo ye, pa fè l. Tout lajounen an on pè sigarèt nan bouch yo y ap fimen. Si se yon ayisyen ki t ap fè l, nou pa t ap kite l manyen l. Paske youn pè lòt. Imajine w Johanne, yon moun ki t ap esplike m, li te yon kote, li t al nan makèt, yon chilyen wè timoun nan, li pran timoun nan, li pote l, l ap bo l, li pa di l anyen. Li pa di chilyen nan moman coronavirus lan hein. Pran timoun nan wi. Ok li do lap bol li pa dil anyen sak fè sa paske se yon chilyen m di lèl dim sa m di non moun nan pat sipoze fè sa. Wi nan jan moun sa yo fimen. Men wi men kou son chilyen se tout bagay byen paske kou konn ayisyen renmen blan yo konn di blan. Blan blan manyen pitit mwen li fyè men li pa wè kòmsi si chilyen an te gen virus lan li tap kontamine pitit lan. Exactement exactement Gon lòt bagay m te vle fè pase tou sa se yon opinyon dakò imajine w mwen menm antanke ayisyen antanke ayisyèn lè yon konpatriyòt yo fè l yon bagay ki mal endirèkteman li afekte m e l afekte m anpil. Paske m pa renmen moun fè moun enjistis oubyen pase sou dwa lòt moun. Sa a, m pa renmen l ditou. Jan m santi m nan, e kòmsi si m te ka fè yon bagay pou m te fè e pèp nou an jwenn jistis oubyen pou yo respekte dwa l, m pa kache di nou m t ap fè l. M pa ka konprann, gen tout kouch anndan kominote ayisyèn nan, nan tout peyi. Lè m ap gade fim, m toujou wè ke Nan bagay nou kwè yo, nou gen anpil ayisyen kwè nan afè sirnatirèl. Kote ke lè yon ayisyen fè yo mal, yo toujou bat pou y al fè l mal. Poukisa nou menm tou, moun ki kwè ladan yo, poukisa moun k ap fè ayisyen mal yo, nou pa regle yo tou? Pou ki rezon? Èske n pa ka fè yo respekte nou antanke ayisyen? Èske n pa ka fè lòt nasyon respekte nou antanke pèp nwa, premye pèp ki te kraze esklavaj, ki libere anpil peyi nan Amerik Latin nan, e jounen jodi an, e kòmsi m te kapab di w nou se mach. Èske n pa ka fè moun sa yo respekte dwa nou tou? Paske sa, li enpòtan pou n fè jounen jodi an. Se nou tout, nou bezwen pastè, nou bezwen tout moun nèt, nou bezwen pastè, nou bezwen lidè, tout kouch, tout moun nèt, machann, nou bezwen tout vandè, nou bezwen avoka, nou bezwen òm politik, nou bezwen tout sektè nèt pou yo anbake yo ansanm. Nou pa ka kite lòt nasyon ap giyotine nou konsa. M konn ap gade fim, an seri de seri, yo konn pran la maji ayisyèn antan ke egzanp pi gwo maji ki egziste. Nou menm antan ke Ayisyen nou pa konnen bagay sa yo, nou pa konnen l. E lè y ap pale de maji, nou di woo, e moun nan e dyab oubyen l ap peche. Non. E sa k fè m renmen Temwen de Jewova paske gen de nivo analiz ou ka fè avè yo. Men on moun ki batis, ki kretyen, si w ap fè on analiz konsa avè l, tou bònman l gentan di w, wouy, manzè pa kretyen, li sesi, li sela. Se kòmsi ou pa ka remèt an kesyon an seri de bagay k ap pase. Paske, imajine w, si yo te aprann nou konprann sa k maji an, nou te ka devlope l antanke syans. Nou te ka devlope l. Jounen jodi an, gen anpil bagay ke nou genyen nan kilti nou, ki te kapab yon, m te kapab di yon fòs pou nou, men menm nou menm ankò yo fè nou pè l e nou pa konnen l. Non sèlman nou pè l e nou pa konnen kisa li ye ankò. Donk li enpòtan, li enpòtan pou n mete fòs nou ansanm pou nou inifye nou, pou n fè lòt nasyon respekte nou. Paske gad sa k rive Ozetazini, yo depòte Ayisyen ki gen kowonaviris. Ou konprann? Sa vle di e nou k pou fè yo respekte nou. E se si Johanne, si isi nan Chili, tout Ayisyen pa met tèt ansanm, e menm bagay la ki pral pase tou. Depi semèn pase an la, tout se Ayisyen, Ayisyen, kòmsi se sèl Ayisyen ki gen kowona nan Chili. Si tout Ayisyen pa met tèt yo ansanm, pou yo ba yo yon leson, se sa ki gen pou pase. Donk yo pral mache pran tout Ayisyen ki gen kowonaviris, y ap di y ap depòte yo. Egzakteman. Yon lòt pwen ankò, lè yo di Ayisyen yo karantèn, yo genlè pa konprann sa karantèn nan. Karantèn se ret anndan lakay ou, e pa lè yo di w karantèn pou w al chache tout zanmi w pou w nan bwè byè, pou w al jwe, pou w al, egzakteman. Se rete lakay ou, si w gen, si w santi w nwi, chache yon bagay pou fè sou entènèt la, kou di Johanne te, m te tande Johanne t ap di nan live la talè a, chache yon, gen anpil kou gratis sou entènèt la ou kapab swiv pandan moman an. Espanyòl, si ou santi w gen yon kèk lakin nan espanyòl, aprann nouvo mo, gade kèk videyo an espanyòl, gade seri an espanyòl, sa yo ap ede nou anpil. Se pa kòmsi pede Mizik an espanyòl. Wi, sa ap ede yo anpil. Donk pwen sa Johanne, m ta renmen ou. Bon, kòm li deja rive 6 è 36, pral gon lòt emisyon sou Radyo Pam 101.9 FM. Yon pwochèn fwa. M panse e pa dènye emisyon n ap gen avèk Fedeline Charles, n ap gen yon pwochèn, yon pwochen, l ap patisipe avèk nou nan yon pwochèn emisyon. Donk nan sans sa, m pral mete pwen. Vrèman, n ap fè diferans ant izolasyon ki se izòlman epi karantèn. Izolasyon an se dyagnostik yo fè apèl ak izolman pou moun ki deja malad. Sètadi, si w malad, yo di w rete an izolman. An izolman an, si tout fwa lakay ou, ou gen chanm kote ke pa gen plizyè moun ki pataje l avè w, Donk, se sèl ou menm ki kapab pataje chanm nan oubyen mari w kapab dòmi nan yon lòt chanm si gen lòt chanm ki disponib nan kay lan, ou ka rete an izolman lakay ou. Men, lefètke anpil nan nou pa genyen sa, ou konn wè ke yo rele nou, y ale lakay nou, yo fè tès pou moun ki an kontak avè nou nan kay lan, paske nou pataje menm espas, pa rapò avèk kondisyon ke n ap viv tou, yo fè l pou tout kay lan yon fason pou yo, de manyè prevantif ki nòmal, paske otorite sante yo bay kòmsi opòtinite a. Donk, mèsi cheri Ednold, li ban m 10 minit ankò. Mèsi. Donk, sa vle di ou an izolman. Karantèn nan li menm se yon gwoup oubyen yon kominote, jan nou konn wè l la, yo konn ap di tèl komin an karantèn. Men nan yon sans, nan yon langaj kòmsi m te kapab di w komen, ou konn wè moun nan an izolman, yo di an karantèn. Men, lè sa ou nan izolman. Ou konprann? Nyans lan, izolman avèk karantèn nan se yon gwoup de moun ki byen òdone. Ou konprann? Men karantèn e izolman li menm se kòmsi yo gentan detekte ou gen viris la, yo mete w an izolman. E si tout fwa kote w ap viv lan, ou pa kapab, pa rapò avèk espès ke w ap viv lan, ou p ap ka fè l, yo jis chache yon otèl sanitè kote yo ede w. Yo ba w pwofesyonèl sante. Lòt pwoblèm ki konn rive, nou konn parèt an chòk kiltirèl. Chòk kiltirèl lan kisa l ye? Se ke fason w manje, lè yo pral ba w manje an, l ap vrèman difisil pou ou, paske nou menm nou manje anpil, e ti manje yo bay lan, pa rapò avèk abitid pa yo tou, donk, w ap santi ou nwi, w ap santi tout yon grangou, e kòmsi w ap soufri tou, paske kote yo mete w lan, ou p ap ka sòti. Men ou gen televizyon, ke w kapab gad televizyon, si w gen entènèt, ou ka pale a moun lakay ou sou telefòn, etsetera. Donk sa enpòtan pou n di w. E tout oditè, oditris k ap tande nou, m ap fè nou konnen ke nou kapab verifye yon lòt, yon opòtinite ke yo bay, yon ti kòb, ki se bono covid 19. Sa vle di, dans un premier temps, yo vle di ou kapab enskri pou bono an. Men ou ka pa enskri pou bono an, men yo di w verifye si non w soti. Ou ka ale sou Google, epi ou tape bono covid 19. Epi apre sa, y ap mande w pou mete rout ou, epi dat de nesans ou. Donk, depi w fè sa, w ap gade si ou kalifye ou non. Si w kalifye, yo kapab tou voye kòb lan sou, si toutfwa w kalifye, w ap wè w te gen kòb. Si nan, gen moun ki te jwenn depi 17 avril, 18, 20, etsetera, jiska 21. Si toutfwa e yon kote pou w al pran l nan caja, y ap di w ki kote pou w al pran l. Donk, bono covid 19. E n gen yon lòt kòb ankò ki se sueldo mínimo ingreso. Sueldo mínimo ingreso an, ou kapab al sou Google tou pou fè l. Sa vle di si w ap touche mwens ke 384 000 peso, ou kapab postile. Men si toutfwa w vle tante chans ou tou, ou pa janm konnen, ou postile pou li. Ou pa janm konnen si e pa yon tiraj osò yo fè, sa vle di fòk ou entèlijan, ou ka postile, sa ka rive, non w soti. Èske fò gen registro social Hogares Miss lan? E Alexandra Cadet, pa rapò avèk enfòmasyon yo mete sou sit lan, yo di e wi. Men fòk mwen di w gen moun ki jwenn bono an san ke yo pa gen sa, yo jwenn li. E sa k fè m di w, tante chans ou, ou pa janm konnen. Paske sa ka rive tiraj osò yo fè, men yo mete yon bann lòt enfòmasyon. Sa vle di e bay y ap bay. Tante si sa rive sou ou, gloire à Dieu. Dakò? Donk, ki sa k distans sosyal lan? Jounen jodi an, nou dwe bat pou n fè distans sosyal lè nou ale nan sant sante yo, lè nou ale fè tramite, e fòk nou respekte distans sosyal la. Yo te di 1 mèt e konbyen? Donk, mwen rekòmande chak moun pou yo fè 2 mèt de preferans ki mye toujou. E nou konnen depi 8 avril yo te deklare nan komin Kilikou la ke yo dwe pote kach nen. Si w pa pote l w ap peye amann ki se 50 000 peso. Sa vle di li enpòtan pou nou mete kach nen, pa fè tèt di mezanmi. Kach nen nan tout lari a y ap vann. Wi, se nan avantaj nou li ye. Wi. Paske y ap pwoteje tèt yo pou yo pa pran, y ap pwoteje tou pou yo pa bay lòt moun maladi an. Exactement. Nan jan slogan an di an, nou pa pran, nou p ap bay. Sa vle di fòk nou pwoteje tèt nou e pwoteje lòt moun. Menm ke nou ta asintomatik, nou ka toujou kontajye moun nan sans sa, mete kach nen mezanmi ki trè enpòtan. Nan sans sa, pa rapò avèk sa ki te fèt e Kilikou la, pou aspè medikal epi avèk pwotokòl yo, yo te respekte pwotokòl nan aspè medikal kankou klinik, sètadi yo idantifye pasyan an epi nan antouraj li, moun ki vle fè tès la oubyen moun ki dirèk avèk moun nan, yo fè tès lan pou moun nan. Tout sa yo pa t gen erè ladan. Men kote k gen erè a, se kote yo devwale konfidansyalite pasyan an e nasyonalite l ki vin bay yon ki vin tounen yon ak diskriminatwa sou kominote an. E lè n pale de rasis, mwen m pa pran rasis lan menm jan avèk Ayisyen pou m plenyen, non. Rasis lan e kòmsi moun nan panse l siperyè pase w, le pli souvan. Moun nan Amerik Latin yo gen tandans lan. Sa vle di moun ki nwa, moun ki gen po klè, yo toujou ap fè yon diferans, menm antre yo menm ankò. Donk fòk nou abitye avèk sa, fòk nou pa kite n dawonn. Men se sèlman pa aksepte moun pase vye bagay nan bouch nou pou bè. Ou konprann? Sa vle di li trè enpòtan. Jan yo konn di l lan, kaka poul pou bè. Donk se enpòtan. Pa t gen sekrè medikal, pa t gen sekrè medikal, privasite moun yo, yo te vyole, tou sa. Donk, yo fon vyolasyon an flagran deli. E sa k pi manje m nan, e kòmsi yo pa pran nou pou anyen menm. Bon, e poutèt sa, mezanmi, tout moun ki kapab, depi n kapab, pa lè fason fòk nou fè yo respekte Ayisyen. Tout moun ki kapab, k ap tande live lan, fè yo respekte nou. Fedeline ap mansyone yon pwen pou nou. Sa pase, nou pa tande gouvènman an di anyen sou sa, ni. Responsab ayisyen, anbasad Ayiti pa di anyen sou sa tou. Pa gen okenn deklarasyon ki fèt sou sa. Egzakteman. E mwen, wi, e mwen wè sa se yon, sa vin sòti kòmsi li pa anyen pou yo, li pa anyen pou Chilyen, li pa anyen pou Ayisyen. Paske mwen, selon mwen menm, anbasad Ayiti te ta sipoze fè yon deklarasyon sou sa, e akonpanye moun yo nan tramite yo. Yo rete bouch fèmen sou dosye an, yo pa pale Yo pa fè anyen. Epi, Anpil konpatriyòt plenyen sou sa. Ministè sante k ap bay enfòmasyon chak jou sou kovid 19 lan, li pa di anyen sou sa tou. Kòmsi se yon bagay ki nòmal. Wi. Li sèlman di ke li menm li pa devwale nasyonalite ankenn pasyan lè l ap bay enfòmasyon. Sèlman sa. Epi avèk depatman ekstranjeri a ki mete yon lèt deyò. Lèt li mete deyò a, se pa rapò, yo rele, kòmsi m te kapab di w chèn televizyon yo, devan lajistis. Men, sa se pa rapò avèk, kòmsi m te kapab di w kèk konpatriyòt ki fè presyon, ki fè presyon, ki voye lèt nan medya, ki fè yon seri de bagay, ki fè yo fè sa. Donk, fòk nou veyatif tou. Depi lè nou te wè gon jounal ki te, yon jounal ekri, ki te pran yon imaj yon nwè, ki mete sou, kòmsi y ap pale de kowonaviris, nou te gentan konprann gon bagay ki t ap vini. Sof ke lè bagay yo ap vini, nou menm, nou dwe fè presyon. Nou dwe fè presyon, nou dwe kanpe king pou yo pa fèt konsa epi pou nou fè yo konprann ke nou konprann. E m ap kontinye pou m fè nou konnen, nou menm konpatriyòt k ap tande live lan. Gen 3 tip, 3 fason ou kapab idantifye sentòm moun ki gen kowonaviris. Sa vle di 3 gwoup de moun. Moun ki gen sentòm yo, tous sèk, fyèv, e sa nou tande souvan yo, gòj fè mal, difikilte pou respire, e moun ki prezante sentòm difikilte pou respire, e lòt moun ki grav anpil. Moun ki grav anpil lan, sètadi yo lopital, yo ospitalize, yo entène. Donk, jiska prezan nou pa gen okenn enfòmasyon de la sòt sou yon konpatriyòt ki ta santi l mal anpil nan eta deplorab, kòmsi nan yon eta kritik. Nan sans sa, nou di Bondye mèsi ke l kontinye e kenbe e konpatriyòt nou yo e kominote an an sante. Donk, sa e 3 tip de gwoup de moun. Sa vle di, lè w asintomatik lan, ou gen dwa fè tès la ou wè w pozitif, pa goumen avèk moun yo, mande enfòmasyon. Si w pa konprann, mande yon lidè e enfliyan nan kominote an oubyen yon moun pou yo ta oryante w, pou yo kapab, si w bezwen akonpayman, pou yo akonpanye w, pou yo fè w konprann. Dakò? Epi, lòt bagay mwen vle fè nou konnen, depi n ap viv hacinamiento, anpil moun nan kay, yo idantifye yon moun, y ap fè pou rès moun ki nan kay la. E lè yo fè pou moun sa, y ap ba l lisans. Menm ke moun sa t ap travay, y ap ba w lisans pou bay nan travay ou, ou pa dwe sòti. Mezanmi, nou dwe respekte karantèn nan. Lè yo di nou 14 jou, fò w fè 14 jou an. Se sou nan kenzyèm jou an w ap tounen lakay ou, e lè sa ou menm w ap lib pou retounen nan vi nòmal nou. Sa vle di m swete ke nou klè, nou konprann sa. E sitou lave men nou de tanzantan. Lave men de tanzantan an, pou ki rezon li enpòtan? Li enpòtan pou kapab etire bakteri, jèm, mikwòb ki kapab nefas, ki patojèn pou sante w, ki kapab pwodui maladi. E poutèt sa, ou dwe lave men w. Ou konnen men an tou, li se yon vektè de transmisyon tou pou atrape maladi. Donk, l ap enpòtan pou lave men w souvan e lave men w avèk dlo pwòp, savon de tanzantan, itilize alkòl jèl. Bon, nou pral mete fen, Fedeline, yon dènye mo pou konpatriyòt nou yo k ap swiv nou. E gen anpil zanmi ki kontan emisyon an, donk sa fè m plezi yo tou ke nou kontan. M ap di nou pataje live la e mèsi anpil paske nou t ap koute e mete tout sa m t ap di yo, tout konsèy yo an aplikasyon. E sitou ede lòt konpatriyòt avèk menm mesaj sa yo. Dakò? Fedeline, yon dènye mo. M ap di mèsi, mèsi avèk tout moun ki t ap tande m sou Info Salud. Mèsi avè Joanne Guersin ki te fè m envitasyon an. E m ap di nou n ap jwenn mwen yon pwochèn fwa nan emisyon Info Salud. E sa m ap di nou nan moman an la, se yon kesyon de kowonaviris. Kisa m ka di nou se lave men nou, pa neglije mete kach nen, pa neglije rete lakay nou, pa neglije mete gan si nou genyen, pran anpil prekosyon, e se sa m ap di yo, epi kwè nan tèt nou, e si nou gen yon bagay nou anvi fè, pa koute moun k ap dekouraje nou, si nou gen yon objektif, yon rèv, se fè tout mwayen posib nou pou nou akonpli sa nou gen pou nou akonpli an. Mèsi ankò yon fwa avèk tout moun ki t ap tande m. Mèsi Fredeline, mèsi, bòn semèn epi rete king, rete toujou motive, dakò? Garde le sourire epi kontinye selebre. Fedeline? Wi, wi, m la wi. Ou pa di nou kote w t ap koute nou pou n salye moun kote w ap koute nou an avan w ale. Eh, Kolina. Nou salye chak grenn konpatriyòt ki Kolina. Nou salye tout ou menm avèk moun lakay ou ki ap koute nou Kolina. Nou salye w konpatriyòt nou yo. Dakò, mèsi Fedeline, à la prochaine. Mèsi, à la prochaine. Mèsi paske w te aksepte reponn avèk envitasyon. Bye bye. Mèsi avèk ou menm tou Joanne. Dakò. Bizou, bye. Donk, n ap kontinye avè w pou nou mete fen nan bèl emisyon Edou Salout ki se lwa 20544 lan, ki se lwa ki chita sou dwa ak devwa pasyan ki toujou nan antre nan CSFAM yo ki trè enpòtan. Donk, nou menm pou nou kale je nou, pou nou aprann espanyòl ki trè trè enpòtan pou nou. Ok? Li trè enpòtan pou nou pale lang lan. Pou nou kapab entegre nou pi byen, mezanmi. Donk, mwen kontan e anpil paske nou pran ti tan pou nou te tande live lan. E m ap kite nou avèk videyo ke mwen te pataje pandan semèn nan, kote m t ap di nou respekte karantèn nan, ki trè enpòtan. Men avan ke mwen kite nou a videyo sa, mwen vle fè nou konnen ke nou dwe respekte sa otorite sanitè yo di, si nou pa konprann poze kesyon, e yo p ap voye nou ale si nou bay lisans pou kowonaviris oswa si nou te an karantèn. E lòt enfòmasyon benefik ke m gen pou nou, nou prale sou aplikasyon App Store, epi n ap tape Migrap. Migrap, epi n ap mete tout done yo mande w pèsonèl, paske se yon aplikasyon tou, yo pral evalye e ki, kòmsi èske w vilnerab, èske w, m pa konnen fason y ap evalye w lan, men yo di depi w rantre sou sit lan, yo poze w kesyon, yo evalye w, yo vizite w lakay ou, konsa yo kapab ede w peye kay, yo fè yon seri de bagay pou ou. Donk, Migrap, li ekri MIGRAPP, Migrap. Donk, eseye ale enskri, paske gen anpil Venezyelyen ki konn sit sa epi yo jwenn anpil èd. Men anpil nan nou nan kominote an, nou pa konnen l. Epi sou sèvis Jezuit yo, yo gon email, e malerezman m te mande email lan, m pa gentan jwenn li pou m te tou di nou, men m ka pataje l sou paj Info Salut, byen ke yo pa vle pou l piblik, men kòm m ap ekri an kreyòl, donk moun ki sou men yo yo kapab wè l, donk nou menm nou kapab pran email sa pou nou ekri, pou nou mande. E si tout fwa nou pa ka ekri email lan, nou ka toujou rele m, m ekri email lan epi m voye done nou kankou non, prenon, epi nimewo telefòn nou, y ap kontakte nou nòmal, epi pou yo ka ba nou èd ke nou bezwen an. Donk, li trè enpòtan pou nou rete enfòme, epi nou pou nou jwenn bon jan oryantasyon anndan kominote an. Donk, chak tan yon zanmi ap fè yon bon travay, se pataje l pou kominote an rete edike. Anpil fwa nou konn di, a, li fè tèl bagay se paske li pa edike. Donk, sa, lè yon konpatriyòt ap edike nou, antouka, pran li an konsiderasyon, epi travay sa, pouse l. Pouse l pou nou kapab tout nan yon nivo, paske lè gon konpatriyòt ki fè yon tenten, se nou tout. Lè l fè l byen tou, se nou tout ki kontan. Dakò? Mèsi tout moun, epi bòn semèn, bòn sante, lave men nou, moun ki an izolman, rete lakay nou, epi si w pa gen enfòmasyon, chache enfòmasyon, respekte konsiy yo, mete kach nen, mezanmi, respekte youn lòt, pa goumen, rete lakay nou. Nou pap pran, nou pap bay. Se deviz lan sa, m ap kite nou avèk videyo de pwomosyon sa. Mèsi chak oditè, oditris radyo Pam 101.9 FM e mèsi avèk Cheri Ednold ki ban m on ti lè toujou, men li te ban m 10 minit m ale nèt. Donk mèsi a chak oditè, oditris radyo Pam, m swete Bondye beni nou, pase yon bòn semèn. Chak grenn moun ki te pran ti tan nan tan pa yo ki vrèman vrèman presye ki te akòde m pou yo te kite m antre lakay yo sou telefòn yo oubyen laptòp yo, mèsi pou atansyon nou e m swete ke nou renmen travay lan e nou ap swiv konsiy yo. M ap kite nou avèk videyo sa, nou pap pran, nou pap bay. Nou pap pran, nou pap bay. Sa se deviz nou anndan kominote ayisyèn nan anndan Chili. Si ou menm ou detekte, yo fè tès lan pou ou, yo di w pozitif, mezanmi pa fè tèt di. Pa fè tèt di, rete fè karantèn nan. Se pa paske ou pa gen tous, ou pa gen fyèv, ou pa gen gòj grate, ou pa gen difikilte pou respire, oswa tout kò w ap fè w mal, pou w panse ou pa genyen l. Depi yo fè tès lan pou ou, yo di w pozitif, aksepte ke w pozitif. Rete nan karantèn nan, rete lakay ou, pa sòti. E si tout fwa ou menm anndan kote w rete an, gen lòt moun ki pataje menm espas sa. Pierre Jeffrey, m poko genyen l. Osito ke m genyen l, m ap voye l sou paj Info Salud lan. Sa vle di rete branche paj Info Salud lan, epi pataje l. Epi m ap envite nou tou, enskri sou kanal YouTube Info Salud, Info Salud pou n ankouraje m nan travay la tou. Mèsi tout moun. Mèsi Pierre Jeffrey e pou mesaj ou, m ap mete l sou paj lan osito ke m genyen l. Dakò? Avè w, menm ke yo pa t fanmi w oswa fanmi w, y ap fè tès pou tout moun sa yo pou yo si ke moun sa yo menm eta sante yo. Si yo pozitif, pou yo ka ba yo lisans si y ap travay, pou yo kapab rete an karantèn. Sa vle di pa bay tèt nou pwoblèm, se yon maladi respiratwa ki kontajye. Li nan tout mond lan. M pa wè pou ki rezon n ap bay tèt nou pwoblèm, nou pozitif, nou pa vle aksepte n pozitif, epi nou pase pou inyoran. Yè swa m ap gad yon videyo, bagay sa manje kè m anpil. Li manje kè m anpil. Ou konn sa k plis fè? Yo pozitif fòk yo rete an karantèn. Si y ap travay, y ap ba yo lisans. Mezanmi, nou fè kominote an pase de paj, de wont an wont chak jou pi plis paske n pa tande. Fasilitatè al lakay nou, fasilitatris al lakay nou, yo eksplike nou, nou pa konn Ciao! Mèsi tout moun, bye bye, bye bye, branche e Radio Pam 101.9 FM, epi paj Info Salud, epi chak dimanch 5 è pou rive 6 è avèk Joanne Guersin pou pran bon jan enfòmasyon. Bòn semèn tout moun e bòn sante. Dakò? Bye bye. Mèsi cheri Ednol, bon animatè pam. Bye bye. Radio Pam, bon bagay.